E di nou non, kisa ki fè gè a rekòmanse? Monchè, sa vle di ke gè a t kòmanse a, men li pa depan kòmsi de nèg lan. Sa vle di ke li an depan de ti bwa. Debouche pou l te leve deja, bon, m te fè kèk apèl pou m sa, pou m chache jere sitiyasyon an pou sa pa t kreye. Vrèman vre, m te fè apèl mwen pase tout nèg yo te vin poze. Men nèg yo vin al dèyè pou yo vin fè yon kou sou nèg yo, kou a mal pase, pou yo te vin pran zam, kou a mal pase, men tout nèg ap vin di yo pa konnen anpil bagay. Men a no jou tou, konprann, si m di w m pale ak Krisla pou m konn sa k pase a e pi gran peche, men m gen moun mwen pale ansanm avè yo ki di, konprann, nou te ka jere sa. Men jan bala bala vin yon ti jan dejenere. Fò yo ka gon dyalòg ki ka estab sou sa, sou sa k ap pase a. Pase vrèman, ou konprann reyalite a. Ou konprann sa kou nèg yo te vin fè l pa pase. Ou konprann, gè a vin sosis eklate, men gè te gentan eklate deja, men nou te chache jere l paske sòlda pa ka met chèf lan batay. E chèf ki met sòlda nan batay. Lè nou vin konn reyalite a, nou pale, epi nou te jere sa. Nou pale ak Krisla, nou te jere sa. Nèg yo al dèyè fon kite yon limit yo pou yo antre ou konprann sou teritwa nou te pran pou yo deja, yo vin fè abri. A tout sa li pa ba nou pwoblèm, nou te kite nèg yo fè abri a. Kounye a nèg yo ou konprann, ap avanse pi devan pou yo wè, ou konprann kòman, ou konprann, te gen yon pitit ta yon zam pou yo te ka pran zam nan. Apre sa pou yo te ka eklate gè a, men kou a pa mal pase. Nan ki zòn, nan ki zòn sa fèt? Sa pase nan tèt, nan blòk tèt 19, pou antre anndan Lasajès. Ok, nou konnen ansyen majistra Kafou a, Yvon Jérôme, li te nan tèt yon komisyon pou te ka jwenn yon solisyon nan twazyèm nan. Men kisa ki te soti nan komisyon sa a? Mwen bagay sa te choke m. A vrè di bagay sa te choke m, sa k fè lè m wè, sa k fè m di l te choke m. Lè m voye je m mwen wè komisyon an, daprè dyalòg yo, deja yo te kòmanse ap devlope sa yo t ap fè a, m te santi twazyèm nan te ka rale yon souf. Men m santi tou te vin gen yon bagay politik. M santi tou se yon bann moun yo t ap itilize tou. Paske fòk nou voye je nou wè pa t gen tèlman moun Gran Ravin mwen te voye kòmsi reprezante kòm pou Gran Ravin. Paske tout moun ki te nan komisyon an se moun ki te an favè Krisla. Kounye a, m di pito si moun sa ap travay pou moun yo pa wè n gen volonte, ann kite moun sa yo travay, ke l te nan kad politik, ke l pa t nan kad politik, ann kite yo travay, men gen kèk moun nan zòn nan tou te chwazi deside ale nan komisyon an, wi, men pa kòmsi avan nan de baz la, kòmsi te chwazi te vin pale ansanm avè m, m te voye l, kòmsi lè moun sa al nan reyinyon an t ka ban m rapò. Kòm Fano li menm li se yon jounalis, sa vle di ke ki ret nan ti bwa tou. Nou menm nou pa gen pwoblèm avè l. Sa vle di ke si yon bagay ap pale, konprann, kòmsi e pou blòk twazyèm nan. M di Fano ou pa t reprezante pou nou. Si yon bagay ki pale, konprann pou nou balanse, w ap di men sa k pale a, konprann pou nou balanse, pou nou avanse. Nou pa gen pwoblèm a sa. Paske nou menm gè a nou bezwen poze. Paske gè a pa avantaj, li pa nan avantaj yon pakèt moun. Paske jounen jodi a la, lè gè a kreye, konprann, plis se popilasyon an k viktim. Paske popilasyon toujou nan kouri. Sa vle di ke jounen jodi a, ka gon 2 grenn nèg a zam ak 4 grenn nèg a zam ki mouri, lè nèg la mouri, li mouri nèt, li p ap reviv ankò paske pa gen revi rezèv. M di pito nou pran nou fè yon bagay, konprann, pou l rete etènèl. Men m rete m wè komisyon an pa janm fè anyen k serye. Lè m rele Fano, li pa m di se pa komisyon, m pa janm tande komisyon an, sa k pase menm, ki dyalòg ki fèt. Èske yon pran p ap gon kòmsi yon dyalòg yon fason pou nou wè si kòmsi nou ka aranje sa mwen menm pou m te ka kòmsi nan espas mwen pran pou Krisla yo, pou nou te ka kòmsi fè nèg mwen yo repliye, kòmsi anndan Vaval pou nèg yo kòmsi pou moun yo te ka vin retounen lakay yo vin fè pwòpte tankou blòk 19, 17, anndan Lasajès, 10, konprann, 15, konprann, tout sa pou moun yo te ka tounen vin fè pwòpte pou yo te ka tounen lakay yo. Men lè nou rete, nou rete, nou rete, nou rete pa janm kòmsi gen anyen k ap mache. Avèk lè n ap vin jwenn nouvèl, tout nouvèl n ap jwenn, yo di konprann nèg Tibwa ap bay anvlòp, konprann tout nan Fontamara, kòmsi pou toujou vin goumen ansanm avè nou. Nou di bon, nèg la lakay li, nèg la ka fè sa l vle, e pa li k nesesè. Men m panse tout bagay sa yo, pwopo sa ap voye, mwen panse komisyon an te ka rele m, li mande m kòmsi si sa l tande yo k ap pwojte yo, èske konprann se yon reyalite. Men anojou nou pa janm tande komisyon an. Sa te vin yon ti jan choke m tou. Paske tou, mwen jis te wè kòmsi se yon ta de moun yo te itilize, e pa t yon bagay ki te serye vre. Ok Lapli, e aprè, avan dènye entèvansyon w lan, ou te pwomèt popilasyon an ke w ap pale avèk Izo pou garanti e wout Matisan an, moun pase libe libè. Non, pwoblèm Matisan kounye a li vin depase, li vin depase kòmsi se nèg geto. Li vin depase nou. Se yon bagay kòmsi se yon politik li ye. Sa vle di pi wo, Pou wè sa k ap pase. Se politik, esplike nou. Li politik, li politik, m pa bezwen esplike w, sa vle di ke, w konprann, si w gon sizyèm sans w ap wè sa m di w la. Li politik, li politize, li vin yon lòt sistèm. Lè w voye je w, gade byen pou w wè, èske w wè cha enpeche nou fè yon bagay nan Matisan? Èske w wè cha, li menm ki te vin nan Matisan, èske w wè e moun Matisan li fè retounen? Jounen jodi a se yon ta de polis yo itilize nan cha yo pou kreye panik. Ou pa wè cha kanpe, li fè moun kanpe, li voye gaz, elèv lekòl, tout bagay, tout moun ap kouri, kòmsi w wè nèg ki gwoup ame yo k ap fè moun yo pase. Nou pa viv sa yo? M panse gen jounalis ki konprann ki viv bagay sa yo. Ou panse jounen jodi a, ou k ap vini kòmsi jounalis, ou sou moto, pandan gon on kòmsi yon gon kout bal k ap tire Matisan, cha kanpe l ap tire, ou panse ou menm si w ap vini ou panse w safe? E lè w fin pase w ap konnen w safe wi. Men kounye a la ki garanti popilasyon an genyen e pa rapò piske cha li menm l ap bay pwoblèm avèk nou menm ki gwoup ame nan twazyèm nan kisa ki garanti pitit twazyèm nan genyen? Non, kòmsi gen de bagay diferan. Te gon premye DG te la kòmsi wòl li avè nou kòmsi li pa t kòmsi nan fason pou kòmsi se yon nèg kòmsi te wè fason pou li te ka detwi nou. Men ou konnen ou konprann sa k ap fèt la tou. Se ou konprann se itilize yo itilize nèg la pou kreye panik lan. Fòk panik lan kreye. Men vrèman vre ou voye je w pou wè nèg la pa gen pwoblèm a nèg ame vre. Nèg la pa gen pwoblèm a nèg ame vre. Sa vle di ke se yon kreye yon panik. Panik ki kreye a, jis m pa bezwen di l kòmsi sou lezond, paske lemond ou konprann tout peyi a konnen l. Sa vle di di l se pou entèvansyon k ap fèt. Paske l gentan depase m deja. Li gentan depase popilasyon an deja. E sitou nou gentan gen yon popilasyon ki pa ini yo. Jounen jodi a w ap viv nan yon peyi, pifò moun ladan l itilize. Itilize. W ap bezwen, menm jan w wè yon senatè, yon depite, yon premye minis, yon prezidan ka itilize yon jounalis, li ka itilize yon nèg ame. Se konsa tou, lè w voye je w, w ap wè w pral gen yon ta de moun k ap jwe yon wòl sou men w, w ap gentan sispèk. Jounen jodi a la, ou ka wè yon gouvènman moute la, w ap wè gen anpil jounalis ki te nan yon pati. W ap wè si kontra yo pa renouvle, w ap wè menm jan, w ap santi jounalis la, w ap santi w nan po w wi. W ap santi w nan ou menm wi. W ap wè jounalis la kounye a l ap fè emisyon. Sa vle di tout moun ap pran kou. Men kou yo siyen kontra l pou li, bagay la chanje. Pran egzanp Guerrier Henry. Lè w ap tande entèvansyon Guerrier Henry, w ap wè Guerrier Henry te fè yon lontan l pa janm pale. Men si w ap vin swiv kounye a, w ap wè entèvansyon Guerrier Henry yo se yon misyon. W ap wè entèvansyon Guerrier Henry yo an favè yon gwoup ame tou. Men ki gwoup li ye? M pa bezwen di m ki gwoup. Nou konnen l deja. Ke gwoup la te Ti Lapli, ke l te nèg G9, nou pa bezwen konnen l paske, ou konprann, si nou menm ki jounalis n a fouye plis pou nou konn yon ta de bagay. Lòt kesyon nou gen pou ou. Nan dènye moman yo la, gen anpil kidnapin, gen anpil machin nou ka di k ap pase, ke yo sezi, e yo akize baz pa w la. Kisa w ka reponn moun sa yo? Mwen menm, m pa konn depi kilè, ou konprann, nou fè yon bagay lan Matisan nou menm. Pandan w wè y ap nonmen nou nou la. Nou pa konn depi kilè nou fè yon bagay lan Matisan. M sonje, ou konprann, nou te pran trelè fè, pandan te gen yon bagay ki t ap, te gen yon, kòmsi, lè bagay cha a te boule a. E, ou konprann, w ap wè, pandan cha a te boule a, se kòmsi lan favè kòmsi polis yo nou te ye, sa k fè pa t gen plis viktim. Se lan di nèg mwen yo jere polis yo, pa lapolis yo, di polis yo kite zam yo lan cha, yo mèt ale. Kite zam yo lan cha, yo mèt ale, ki fè ou wè pa t gen yon 12 mas. Se lan jere polis yo, ou wè kòmsi yon grenn zam nèg yo vin pèdi, avèk yon grenn polisye, yon grenn polisye t mouri a, nou pa menm konn nan ki fason l mouri, paske l pa viktim anba men nou. Se yon grenn polisye yo di m ki te ki kouri, yon nèg ki rele m di, chèf, gen polisye k kouri nan cha a wi. M di pa tire dèyè l non. Apre sa, e apre sa m ap tande polisye a viktim. Sa vle di ke enfòmasyon k ap sikile fè kwè ke mesye Gran Ravin yo, yo sezi yon kamyon gaz ki t ap pase nan Matisan e yo pran chofè a tou. Sa, enfòmasyon sa? Non, enfòmasyon sa pa kòmsi li pa depann de nèg Gran Ravin. Bagay la ka pase Matisan, gen de gwoup ame Matisan. Gen Gran Ravin. Reponn mwen kesyon, kite m poze, reponn kesyon an menm. Gen Gran Ravin, gen Vilaj. Sa vle di ke menm ke ou tande kòmsi, yo lè menm si yo di lè yo di Vilaj fè yon bagay, kòmsi se nèg Gran Ravin ki fè l. Men sa k fèt la, e pa nou k manyen lame nou, ou konprann? Sa vle di anpil bagay ki t ap pase Matisan. Li gen dwa pa revyen a Izo tou. E konsa tou, li gen dwa pa revyen, li gen dwa revyen avè m. E konsa yon bagay k ap pase, li gen dwa revyen a Izo, li pa revyen avè m. Sa vle di ke menm depi lè bagay sa pase nan Matisan, w ap wè pa gen yon konprann nèg Gran Ravin pa fè anyen kòmsi anyen lan atè nan Matisan. Kòmsi pwoblèm pou bagay gaz nou di yo, sa vle di nou menm nou bezwen gaz. Nou bezwen gaz se vre, men gen anpil kòmsi sa nou vle n ap vin ap reflechi alèd de popilasyon k ap soufri, ti madan Sara k ap soufri, kounye a nou oblije bay yon retrè ke nou evite kòmsi pou nou pa ta pran kamyon gaz, pou yo pa di kòmsi Se nou k bloke madan Sara, se nou k bloke moun ki pral nan aktivite yo, se nou k bloke moun ki pral travay nan faktori, se nou k bloke polisye k fè yo pa ka pran pòs yo, ki fè peyi a anprann gon ta de ensekirite k ap pwodui ladan l. Nou menm nou chwazi fè silans paske nou toujou kontwole, nou konn lè beton an yon ti jan cho, tout moun ap pran kou ladan l, nou menm pou n rete sou silans nou, n ap swiv kòmsi opinyon piblik la jan ap pale. Ou konprann? Gen anpil bagay k ap pase nan Matisan la pa revyen avè nou. Ok, Tilapli, nou sonje gon epòk, Barbecue te vin nan Gran Ravin, li te fè yon bagay rele G9, an fanmi a li ye, m kwè w te ladan l tou. Apre nou vin remake Barbecue ap fè manifestasyon kont kidnaping, m pa remake ou fè pati de manif sa yo. Èske jodi a, Gran Ravin nan G9 oubyen pa nan G9? Nou menm, ban m di w, ban m di w yon grenn bagay. Nou menm ti gason nou ye. Si yo konprann nou rive nan yon, si nou pa t ka kenbe zam ilegal, nou pa t ap kenbe zam ilegal. E paske nou gen brenn, sa k fè nou ka kenbe zam ilegal. Gen nèg ki pa gen brenn. Paske nou menm e de bagay diferan. Lè w pran Babekyou, lè w pran Babekyou, ou pran Izo, ou pran Ti Lapli, yon lòt bagay li ye. Tande? Se yon lòt bagay li ye. Nou menm nou pa gen bòs. Nou pa depan de moun. Moun pa ka itilize nou. Jounen jodi a, yo ka itilize nèg yo pou yo fè manifestasyon kont kidnapi, kont kidnapin, pandan nèg yo se kidnapè. Men, ou p ap jwenn moun k ap kanpe, k ap di yo pran nou tout se kidnapè, ou p ap jwenn moun ki di bagay konsa. L ap difisil pou di l. Paske moun k ap itilize yo a, ou konprann yo gen bra dèyè bannann yo, yo byen kanpe. Jounen jodi a, n ap pran egzanp. N ap pran kòmsi Vare bloke. Ou panse pèsonèl Babekyou t bloke l? Y a Babekyou. Yo itilize Babekyou, yo mete Babekyou devan kòm yon ti chen cho. Men li pa vre, reyalite a pa Babekyou vre. Sa vle di ke ou konprann, eski bagay sa, ou konprann yo vini a ede nou pou yo di ou konprann sa Babekyou ap fè, eski l fou, eski l anraje, pou kounye a ou konprann pou peyi a fonksyone konsa, pa gen gaz, ti machann pa ka fonksyone, pou misye di l ap bloke gaz la. Ki moun misye ye? Non monchè. Son, son, fòk ou wè, son ta de nèg ki pèdi kontwòl pouvwa, son ta de moun tou ki rebezwen kontwòl pouvwa, kounye a y ap met, yo kreye, yo fè Babekyou vin kreye panik lan pou demoutre yo, sa vle di Ariel Henry pa gen kapasite pou l jere peyi a. Plas Ariel Henry pa la. E pandansetan, si n ap voye je nou, lè yo t ap plase Ariel Henry, nou te voye je nou, yo te sible la Babekyou. Daprè ou menm, kisa k te lan tèt ou? Nou te ka di Ariel Henry se jwè Babekyou. Tout sa l ap fè, l ap fè l an favè Babekyou. W ap wè nèg G9 te byen poze, bèl poze. Men lè bagay la koumanse kontinye, tout moun ou kòm ki fè konprann ki fè pati PHTK tou, ki fè pati, ou konprann, gwoup Babekyou a tou, lè yo vin wè, ou konprann reyalite tou, e pa sa l ye. Nou pa wè bagay la vin chanje faz. Li vin yon lòt fason. Sa vle di ke si w pa gon, si w pa gon motè pou w wè sa k ap pase a, l ap di anpil. Jounen jodi a nou menm, kòmsi ti jèn k ap kenbe zam. Tout nèg ka fè kòmsi, yo di, ou konprann, kòmsi Ti Lapli ap fè kidnapin. Mwen m pa fè kidnapin, menn. On moun, m ka konnen on moun ki kòmsi gen mwayen, ki te ka ede dè e dè moun, ki pa ede dè e dè moun, nou ka konprann, mete moun sa nan plan, nou konnen moun sa pa ka pèdi nan plan, bijou sa pa ka pèdi nan plan. Menm pou blag. Sa vle di nou konnen èvè jan ap vin tire l, nou menm n ap jwenn kòmsi ti bagay pou n fè sosyal nan blòk nou, moun ki pa ka al lekòl. Konprann? Gen ti jèn ki grangou, pa gen peyi a, gen konnen peyi a pa gen travay. Nou fè yon bagay paske nou konnen nou menm kòmsi k ap kenbe zam ilegal nou pa ka rich. Nou pa ka rich. Sa vle di ke si yon moun ki grangou jounen jodi a, nou ka ede l. Si yon moun kòmsi ki ansent, ki gen pwoblèm eklanmsi, nou ka ede l. Nou menm tou n ap chwazi kòmsi ap fè yon efò pou n kanpe lopital sa, nou gen dwa wè demen si Dye vle, se Leta k ap rejwi l. Paske se Leta k ap fè l refonksyone paske yo gen ministè. Paske w ap wè yon konprann sa l ap rete pou kominote a, sou nenpòt fòm. Paske sa k ap fèt la la, valè moun ki bati, yo mouri, kay yo toujou pa toujou rete nèf. Konprann ki gen nenpòt, ki gen moun ki bati, ki fè 50 an jwi batiman yo a, ki fè 60 an jwi batiman yo a, ki fè 70 an jwi batiman yo, men yo mouri kantmenm. Men batiman pa toujou rete. Men lè kòmsi, lè kòmsi ou konprann ou wè, ou konprann popilasyon an, ke moun ki ni sou rezo sosyo, k ap di w, ou konprann, se kòb kidnapin, sa lopital sa p ap dire. Men ou wè se yon moun ki, se yon moun kòmsi ki fimen kokayin tou, ki varye, ki pa konn sa l ap di a. Sa vle di ke si kòmsi yon nèg kòmsi jounen jodi a, si moun ap reflechi pou l di, tankou yon nèg yo ap di, ou konprann, lè yo di nèg sa e gwoup ame yo ye, ou konprann e bandi yo ye. Kounye a nèg konprann èske bandi konn fè lopital, bandi pa konn fè lopital. Kouman fè nèg yo pran kòb yo, yo chwazi pou yo fè yon bagay konsa? Nèg yo reflechi ke leta, nèg yo panse ke leta. M panse yo konprann e sa, konprann an ta de moun t ap di. Men yo plis pran pou yo voye moute, paske ba la gen patizan ladan l, yo gen moun k ap jere ti kòb anba anba pou y al fè fo kòmantè. Ou konprann? Pou al fè fo kòmantè. M konnen ke popilasyon twazyèm nan ap soufri e rantre isit kapital la ap soufri. Kisa w panse ki kapab fèt pou yo menm pou yo ka rale yon souf, pou tout aktivite ka rekòmanse nòmal jan sa te ye avan? Mwen menm, jan w wè gè ap, jan w wè gè, jan w wè l ap kreye a la, dayè m se yon chèf. Mwen menm gwoupman m gen kontwòl li. Sa vle di ke w ap wè nou menm a Kili, bon lè w di Kili w di Bougòy, w annik di Ti Lapli. E jan w wè m nan m pa menm yon premye chèf. E konsa tou w ap vin wè Gran Ravin. Nou tout sa de nèg ou pa konn kiyès ki wote a dirèk vre. Paske nou alèz, tout sa nou fèl, tout sa nap fè, nou fèl nou pran selon nou menm nou 3 e tou selon ekip la. Sa vle di ke nou menm, sa vle di jan nou fonksyone, nou fonksyone tankou ou konprann e frè, ou konprann tankou frè, nou fonksyone. Tankou frè ak sè nou fonksyone. Sa vle di ou pa gen dwa kòmsi ou vin la, pandan ou tap vin la pou di ou wè nèg depi lè wap vin la, ou wè nèg kap baw min, kap baw dan, nou menm nou pa fonksyone konsa. Sa vle di ke nou gentan gen zam ilegal nan men nou deja, nou konn sa k nan men nou an dyab li ye, nou pa ka fè moun pè. Paske sa k nan men nou an gentan fè moun nan pè deja. E nou menm tou, fòk nou konnen nou menm tou, nou pa tèlman kòmsi moun pa, nou pa tèlman bezwen moun. Moun pa tèlman bezwen nou e nou bezwen moun. Paske nou k pou chache, ou konprann, ki pou fè mete moun an konfyans, pou moun konn kiyès nou ye, ou konprann, pou nou bezwen moun. Jounen jodi a, ka di Ti Lapli se yon dyab, moun nan ka di sa yo vle, men èske yo konnen m? Moun nan pa konnen m ni an pent ni an penti. Moun nan se tout. Men sa moun sa ap di a, sa ap vann ou an tou. Chak jounalis konprann Ayiti ap vann ou an. Paske nou gentan gon peyi, nèg yo pa ini yo dabò a tèt yo. W ap jwenn jounalis ki nan divizyon tou. Menm jan w ka tande Ti Lapli ap goumen a Ti Bwa a. E konsa w ap jwenn gen jounalis ki anvi touye jounalis tou wi. E konsa w ap jwenn polisye ki anvi touye polisye tou wi. Se konsa w ap jwenn yon ta de nèg ki zanmi konsa, ki anvi touye misye pou l ka pran djòb li wi. Sa vle di e peyi sa nou genyen. Sa vle di yon peyi chen manje chen nou genyen. Nou pa gon peyi ki gon lanmou vre. Nou pa gon peyi kòmsi ou konnen ki ankadre yon fason ki gen moun k ap reflechi ladan l, k ap panse pou li tou. Sa vle di Ayiti pou kont li. Sa vle di Ayiti pa gen moun k ap defann li, li pou kont li. Ou wè valè bagay k ap pase nan peyi a? Ou pa tande istwa Sendomeng? Ou pa tande istwa pran Etazini? Ou wè moun yo ap pran raje, sa ki mizè ap pase, ap mouri, ap vyole yo, tout bagay ap rive yo. Sa vle di tout pwoblèm yo vin pou nou sou nou, ki vin pou nou pou yon sèl kou.